plis itilize TikTok, men yo itilize YouTube wi, but yo plis, se sou TikTok yo chita. Ay lakay yo, e la yo bouyi ti zen yo, e la yo fè tout afè yo, e la tou w ap jwenn moun live, kote ke w ap wè moun sa, li gen 8 moun sou platfòm nan la, y ap bay blag, yo dòmi ansanm, yo leve, menm lè live la pa gen yon pakèt moun. Gen moun konn ap gade ki gen 2 moun nan live sou TikTok. Sa vle di ke platfòm sa li se fasilite pou yon moun itilize l byen. So that's why ke yo bay pwodiksyon an bay chak moun yon lè pou live lan. Mwen menm m gentan gen 8 è 30, 8 è 30 pou 9 è. So please cheri doudou m yo, moun ki sou YouTube yo tou please ann motive. M pral live sou TikTok talè konsa la pou m motive moun TikTok. Mezanmi guys, ann jwe san rezèv. So that's the last time. M pa konn si m byen lage anglè a. Dènye fwa guys, demen samdi maten, so pa gen jou ankò. Rete sèl, m pa menm rete, pa menm rete 2 jou, rete on sèl grenn jou a. So bay tout nou menm, sonje m toujou di nou sa, li pa yon obligasyon but son favè. Please, please, sak fè m toujou sipliye nou, m pa voye nou m pa voye nou travay pou mwen, so son favè ke nap fè m, so nou banm love la, that's why ke fòm ba nou love lan back tou. Team Troud, Team Benz, ann motive cheri doudou m yo, ann motive. Kijan yo pral chwazi non pou vòt TikTok la? Yeah ok, banm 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 pi eksplisit nan pati sa avè nou. Chak moun, chak cast member ki anndan la, pandan final. Non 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 non. Ou sipòte show a e se site ou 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 sipòte show a epi ou gade sa ou gade aktivite kap pase anndan anndan paj Haitian Reality Show. But se pa tout Se pa tout seremoni final lan e samdi ke w pral gade sou TikTok. No way, li pap li pa tap janm bèl. So, yo just bay on posiblite pou moun ki pa ka rechaje sou YouTube yo, ki pi fasilite pou TikTok, gen moun ki pa ka vote sou YouTube ki pi fasil pou li sou TikTok pou l ka vote. Tankou pa egzanp la, chak moun ap gen 30 pwen, egzanp, menm di 30 pwen, 30, 30, 30 minit. Mwen menm, Dibango, Stabou, Jerry, Lagahel, Babouchi, tout moun nèt, tout cast member yo nèt, yo chak gen 30 minit pou yo aktive moun yo. Kijan l ap ye? Vòt sa se pa kado l ap fèt. Sa vle di, mwen menm, pa egzanp la, 30 pwen pa m nan rive la epi m kanpe, paske m te wè host la, host la pa t ban nou tout eksplikasyon sa yo, mwen menm fò m, fò m eklèsi nou. Fò m eklèsi moun pa m yo papa. Pa egzanp, 30, 30 minit pa m nan rive la, m ap. 30 minit pa m nan rive la epi m just kanpe m di hey guys, hey guys, e sa se 30 minit pa m nan, ann motive, lage sa w kapab. Soti, soti sou yon grenn flè rive sou pi gwo kado a, tapote, pataje, pataje live la bay moun ki ka voye kado. Let's go, let's go, let's go guys, lage, lage lyon, lage pistolè. Lage, lage kòman menm, lage, lage TikTok Universe, lage, lage tout kado nèt. Apre, m fini, y ap koupe live la. Poup! Pou yo ka wè kantite pwen ke m fè. Kantite pwen ke m fè a epi yo tou konplete l avè pwen m te gentan gen sou YouTube la. Yo fè l fon sèl. Epi apre yo relanse l ankò pou yon lòt moun, pou yon lòt cast member, egzanp Dibango, epi Dibango kòmanse ap lage plop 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 plop, kon 30 minit Dibango a fini, epi y ap koupe l. Ploup! Pou yo wè kantite pwen Dibango ap fè a, epi apre sa yo koupe l ankò pou yon lòt moun. Sa vle di ke se pa menm live la k ap just keep going pou tout cast member yo pase, tankou pa egzanp m pase sou menm live la epi 30 minit pa m nan fini, epi Dibango vin pase, entèl vin pase, entèl fin pase. So, y ap koupe live la chak lè cast member yo fin pase, yon fason ke pou yo ka diferansye, pou yo pa twouble nan pwen yo. Yeah. Pou yo pa twouble nan pwen yo. M pa konn kijan pou m vote nan. Non, CDS cheri doudou! M pa konn kijan pou m vote nan TikTok, se gwo koze. CDM my love, ou pa oblije tankou ale sou YouTube, menm di sou TikTok. Si w santi ke ou alèz, ou alèz avèk YouTube la, ou ka still jwe la. Sa vle di moun ki alèz nan YouTube yo, ou ka still jwe nan YouTube la. Si w gen posiblite, tankou like ou gen konesans, ou ka, tankou ou ka manage pou fè 3 email, paske YouTube la li ba w vote pa jou 500 dola. Si w ke gen posibilite, entèlijans ou, ou ka kreye 3 email, 4 email, 5 email pou vote sou 5 account, it's ok, ou ka still vote sou YouTube la. Sa vle di ke yo fè l on fason ke pou moun al sou TikTok, se pou moun ki pa Gen moun ki pa konn kijan pou kreye on lòt email oubyen l pa gen ide pou l switch, pou l pase sou on lòt email pou l vin vote sou YouTube. Paske YouTube yo ba w vote 500 dola pa jou. E gen moun ki gen fanatik ki anvi vote 2000 pwen, 3000 pwen, men YouTube pa bay posibilite a. E tou gen moun tou ki pa menm tankou like vini. Ah banm al fè email sa, sa vle di like sa parèt lazy e li parèt yon pakèt travay, sa vle di moun nan ap bay sipò epi pral nan kreye email, bagay sesi, mete modpas, mete yon pakèt bagay, sa vle di ke pou fasilite an yo tou switch li sou TikTok epi ou just pase kat ou sou TikTok lan epi Lion ou tou lage l epi ou fini. Ou tou lage l ou fini men si w kapab ou pa ka al sou YouTube la pou si w pa ka ale sou TikTok la. Rechaje sou TikTok lan la tou on lòt pwoblèm. Men koze. Men m pral eklèsi mwen mwen yo klè. M pral fè on videyo, m pral montre kijan pou yo rechaje ni sou YouTube ni sou TikTok. Ni sou YouTube ni sou TikTok. Men plis moun, ok, paske TikTok la li menm, kèt, oh papa Bondye. Bagay la konplike. Gon moun ki di ou kwè m pa ta genyen nan loto wi. Non. Ok gen moun ki di tiktok m pa kwè pwodiksyon an ap fè l jan w panse l la ke tiktok ap pran mwatye no way. Si w lage 500 dola sou tiktok ou mèt met nan tèt ou advèsè w lage 500 pwen. Ok. Ou lage 500 pwen, advèsè w lage 500 pwen. Ou lage yon lyon ki vo 300 dola, advèsè w lage 300 pwen. Oubyen tou, si w pa ka ale sou TikTok, ou santi w konfòtab, tankou like CDR, cheri doudou m nan, sponsor ofisyèl nou. Ou menm ki ta renmen pran klas CN, ou ka kontakte l. Se li menm, menm. M wè l fè kou entèlijan la. Li pa ka vote sou kont pèsonèl li ki bon account li, li gentan vote twòp. Li pase, li kreye yon, m pa konn si se kreye l kreye yon lòt email, oubyen l pase sou yon lòt email epi l bay menm vòt la. Epi l pase sou yon lòt email ankò, menm bwa kale a. Sa vle di moun sa li smart, li kapab men se pa tout moun ki gen entèlijans sa. But TikTok la tou li pi easy. TikTok la pi easy. Ou annik peze pozisyon kado a epi ou mete kat ou epi kap zoom, kap zoom, kap zoom guys. Non men vrèman vre gon pakèt moun ki pa konn kijan pou yo vote sou youtube la men paske imajine nou guys sa se pou la premye fwa lap fèt nan kominote ayisyen an Haitian reality show but m wè ke nou pran lakè vrèman vre men o kòmansman ke Tout moun, majorite moun te doute de pwojè a, majorite moun te doute. Sa vle di yo pa t konn kijan, sitou bri lari, bri k t ap kouri, of course nou te gen rezon. Epi Ayisyen pa twò itilize YouTube yon fason ke yo te konn vote deja. Jan yo konn itilize YouTube se gade sinema, gade sinema oubyen si yo pral gade yon tutoriel, oubyen si yo pral, oubyen si yo pral fè yon lòt bagay. Men m panse ke se pou la premyè fwa, so Ayisyen ki sanse leve America konn fè sa deja si yo konn swiv lòt show. Men si pa egzanp, moun nan soti Ayiti li vin isi a, majorite Ayisyen like se premye fwa. Sur, m sur sèten se premye fwa tankou y ap vote sou yo. Men se pa tout ki konnen l. Se pa tout ki konnen l. Paske pou vote, ou ap ale nan live chat lan, kòman fotograf la rele sou TikTok? Li rele Dias, Dias Thelisme. Ou ap annik. Ou ap annik ale sou. Gen moun ki sou bò m. Tami, gen moun ki sou bò m cheri. Ou ka pa sou bò m men gen moun ki sou bò m. E gen moun ki ka ap tande tou, ki pa fè kòmantè. But si w pa swiv mwen, it's ok. Si w pa gen moun pou vote, gen moun la k ap tande m la men se pou yon lòt moun li pral vote. Ti eksplikasyon sa m ap bay la li byen bon pou li. Ou gen pou wè gon fan madidyab, gon fan dyab la la k ap byen prete atansyon, k ap byen tande sa m ap di a la. Men dyab la. Wi. An bourik, wi. An bèt. Fotograf la rele Dias, Dias Thelisme. W ap annik ale sou TikTok li rele Dias. Dias, w ap wè tout travay li epi w ka kontakte l tou. Wi, si al nan Instagram mwen la, bon dènye bagay Dias fèk banm la m poste la. Dias la move vre wi. Bagay gay.